Bonswa, kòman nou ye? Ou menm ki ap swiv mwen depi lontan, ou t ap tann, petèt m pa konnen, gen anpil nan nou ki tcheke mwen deja pou nou pran kòs nan men m. Men nou konn, anpil fwa lè m di nou, men konbyen kòb mwen bay coaching pa mwen pou Amazon, pou mwen account sou Amazon, anpil nan nou konn jije li two chè, nou pa kapab, nou konn mande kilè m ap gen espesyal, ok. E pandan fèt manman sa ki pral vini an, ou menm ki se jèn ayisyen, oubyen whatever, ou se yon jèn manman, e nou vin avèk yon espesyal pou ou pandan fèt de mè la. Nou konnen chak nan Amerik lan, chak nan Amerik Latin, fete li premye dimanch, Amerik di Nò fete li dezyèm dimanch, e nou menm Ayisyen nou fete li dènye dimanch nan mwad me an. Nan mwa sa a, mwen pote yon espesyal pou nou nan okazyon fèt manman an. Ou menm ki enterese pou ta gen yon account ansanm avèk nou, pou nou menm pou ta kenbe men w pou nou ta montre w kòman pou kòmanse fè kòb sou Amazon espesyalman, just ale nan bio m lan, w ap jwenn nimewo telefòn mwen, w ap jwenn yon lyen gwoup ou kab antre ladan l, nou ap antre an kontak avèk w pou nou di w konbyen kòb nou pran nan men w pou nou espesyal. Jeneralman, kòs nou an te 500 dola. Li te 500 dola. Men nou fè yon rabè konsiderab pandan fèt de mè sa pou nou ka pote yon espesyal pou ou menm, pou nou ka ede w tout sa ke nou te konn fè pou ede w fè nan pri nou te fè nòmal lan, nan pri VIP an, epi nan kòs espesyal sa nou ba ou, n ap fè tout menm jan an pou ou tou. Ou pa bezwen enkyete w de sa, nou p ap retire anyen sou sa nou te konn ba ou an. Nou jis ke vle ou menm pou avanse, pou gon bagay nan men w pou kab avanse. Paske ane a, nou gentan pran senkyèm mwa nan ane a, li lè ou menm pou kab kòmanse yon bagay. Donk, jis ale nan bio m lan, lè w ap jwenn nimewo telefòn mwen, w ap jwenn yon lyen gwoup, ou kab antre ladan l, donk pou ou menm pou kapab antre an kontak avè m pou m di w men konbyen li ye. M ba w garanti li yon pri abòdab, w ap kapab patisipe, w ap kapab pran l, ok. N ap pran sèlman 20 premye moun ki patisipe avèk nou ki vle, n ap pran sèlman 20 premye moun, ok.